Ou pran plezi w, ou pran plezi w nan fè yon pakèt bagay mèt la. M pa konn pou ki rezon w ap fè tout bagay sa yo. Èske m pa t di w konsa ke m pa vle jennonm nan vin nan lakou sa ankò? M panse se yon lòt bagay ou genyen wi. Se mari m ap vini. Paske si se jan de bagay sa w ap fè m vin viv la, w pa bezwen vini ankò. Ebyen ok. Avè w m ap pale wi. Ah Scott lage l. Gen bagay nan men w. Ah, gen bagay wi. Zanmi, sa w fè m la frè m? Apa w pran m pou al mete m nan cho avèk madanm ou, avèk tout madanm ou frè m. Gad travay misye menn. Monchè m pa t mete w okouran de bagay sa menm. E bliye m bliye wi menn. Ah monchè. Men ou vin lakay mwen ou pa menm di m sa, ou nik ban m sipriz ou vini menm vin fè m nan kè nan kont avèk madanm mwen la menm. Se pa kote m t ap vini, m te madanm mwen k al fè zong nan studio anba. Si madanm mwen ta ban m bagay aswè la m ap pèdi li menm. Wi, wa eskize m wi dèske m te fè, m te pale a ou vwa lakay ou an. Paske e m te tèlman fristre lè m wè w la. Paske moun mwen te wè ki madan Scott lan se pa li menm mwen wè devan m. M pa deranje. Wa eseye konprann sa. M t wè zong madanm mwen ta fè nan studio anba konnya m tou di m tou pre w la banm pase gad si w la. Men si m te sonje bagay m te di madanm ou an lòt moun m te moutre madanm ou an m pa tap vin avè l monchè. Wè pa pou dat ou an te pale avè m konsènan dine a wè m jan m mennen l m poko wè kòman m ta pral jere sa menm. Monchè pou sa m te rele w sèlman zanmi m, ann antre nou frè. Monchè fi sa bay pete zen lè rive la frè. Kèt. Avèk mwen la menm vin la m panse m tap jwenn Tania la m vin la m pa jwenn li. Bon m eseye rele l m wè si m te ka jwenn pase m vin la m pa wè l e la l konn abitye kanpe. Alo Fania A m sou ou la pase m gen kèlke jou m pat la menn. A m pat la M pat la Monchè m te pale ansanm avè w m te di m gen bagay m ap jere. Yeah tout bagay anfòm wi. A m vin kote w konn kanpe a la m vin la m pa wè w m panse m t ap jwenn ou la wi. W ap rive kote m oubyen pou m al kote w? E mwen kote w konn abitye kanpe a, w ap vin kote m? Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò. Sa k pase? Anyen. Sa w gen nan men w konsa? Yo derache sibò kouran an? Gras a Dye. Bon, depi w vin kouche, sa k pase? Men pa gen anyen pou fè konsa. Jan m di w la, so, m vrèman dezole pou sa k sot pase a. Kisa k sot pase? Pou sa k sot pase lakay Scott la. Lavi sa a, se de bagay ke w pa ka konprann. Mwen la cheri. Anba mwen. Ou te deyò? M te gen bezwen, m te fè yon ti pale ansanm avè w. Vin chita non. M pa tèlman lwen non. E wè. Jodi a m deside pou m pale ansanm avè w. Ou tou deside pou w pale avè m. Sot ou di m yon bon bagay. Kijan w ye, Julie? Anba nou la. Sa w regle menm? Ah, ou konnen. M ap gade sa pran. Jodi a w vini? Wi, jis parèt mwen la, paske ou konnen. Ou t ap rele m anpil, so m oblije rele w pou m fè w konnen ke mwen la. Bon, mwen, si m pa rele w, ou p ap rele m. Gen paske mwen gen bezwen ki koz se mwen k ap pede rele w, rele w konsa. Se pa vre, se pa vre. Sa w panse a e pa sa. Sa vle di ke m gen bagay m ap jere menn. Men, sèl sa m vle di w, m jis vle w pran konfyans nan mwen. Le passé reste le passé. Sa ka rive. Konfyans se ou pou mete li, e pa mwen non. Men cheri, se paske m vle li fè m mande l. Te gon bagay ki te pase? Non, lakay Scott la pase. E poukisa w, li t ap deranje w a se pwen, poukisa w te di m konsa ke l se madanm Scott? Men cheri, sa gentan pase, ann pa. Non, l pa pase. Non, ok, ban m di w, si m bagay lakay Scott la. Kòman w te santi w? Kòm nou menm gason, se toujou fyète pou nou lè n ap mache vann kat nan lari an. Lè se fi nou pale nou kritike l. Pou se nou menm nou toujou fyè pou nou fè nenpòt bagay e lè nou vle. E ou pa menm wont ankò nan figi m nan ankò kanpe ou di m se madan Scott pandan se tan ou pa t janm konnen si m ta poko janm madanm Scott la. M konprann cheri m dezole sa p ap rive ankò. Poukisa n pa manyen kontante nou dèfwa? Cheri men sa bagay sa se sa pa gen nenpòt 5 a 6 mwa depi l pase. Peu importe, li te gentan pase e li te gentan menm gen 10 ans pase menm wi veye l. Men dezole cheri, sa p ap rive ankò, m swete w konprann mwen, m konprann ke sa p ap rive ankò right. Li poko kounya, m pa bezwen lòt, li poko kounya. Sa gen la, m di w sa gentan pase. Oh li poko kounya. Sa gen la. Ou menm ou p ap chanje, ou se yon moun pou yo ta kraze pou yo refè. Ou se yon rès moun. Wap fè m. Sanwont wap griyen dan w. Non cheri, sa w di a fè m ri men. Men bagay sa pase deja cheri, m te pou m pwomèt ou sa p ap rive ankò. Imajine w tout efò m ap fè tout se pou n ka jere relasyon nou demen si Dye vle pou n ka gen yon bon Men cheri sa pase lontan se depi lontan men ou menm nan tout jan m ap efòse ou pa janm konprann sa w fè sa w vle. Cheri, pa kite emosyon kote w ale pou di m konsa. Pa t kesyon de emosyon, e sa w fè, e sa w fè ki koz m di w sa. Mwen m toujou di w sa m aji an konesans de koz. M konprann ou cheri, dezole sa p ap rive ankò. Konnen m renmen w, m pwomèt ou sa p ap rive ankò dakò. Si w te renmen m ou t ap aji yon fason. Cheri, sa gentan pase, sa w fè demen? Semèn pase ou di m ou pa santi w alèz nan relasyon an. W ap plede di m m pa gen tan, m pa gen tan. E a mèt repriz ke m mande w, mwen di w konsa ke èske m gen de bagay anfas mwen, ou di m m pa bezwen retire tout pyès ladan yo, ou vle m fonksyone a tou de. Ou di m m pa bezwen ni bay travay la vag m gen tan pou ou. Kòmsi ou pa vle m kite okenn aktivite m pou m kapab kreye tan pou ou nan kay la. E se sa ou pran kòm zam ou pou fè konprann ke se mwen menm ki bay relasyon an pwoblèm. Kòman pou kite travay la? Lè w kite travay la, kòman n ap viv? Ok, kòman ou pral fè jwenn tan la, mwen menm akoz de aktivite m? Fò m ta kite, fò m ta, fò m ta kite. Mwen di w kreye tan pou mwen. M pa di w kite travay la. Men, tande byen, ou konn sa byen Madan Scott. Kite travay lan, pa kite travay lan, tou de ap pwoblèm pou mwen. Pa vre? Mwen kite travay lan, fòk mwen gen yon, fòk mwen ta kreye yon biznis pou m di pou m toujou gen mwayen pou m, pou fwaye m toujou rete an vi, ekonomikman. E, ou konnen sa k regle menm? Ah, nou la. Ou genlè fache kont mwen. Non, m pa fache. Poukisa m oblije fache a? Non, pase ou ban m jere yon bagay, m panse ke w te ka enève de mwen, pase sa w ban m jere a, ou gen dwa panse l plis enpòtan ke sa m ap fè a. Non, m pa ni dwa pou m fache, paske m te gentan ba w tout kondisyon yo deja. Fache a e pa li ki enpòtan. Bon, apre sa, sa k tonbe menm? Ah, pou sa k tonbe, si m ta esplike w sa k pase, w ap sezi. Bon, m ap koute w. E mwa pase, anwo, lò, pandan w te pa, ou pa t la a. Ou kwè m toujou nan lari a, m toujou ap fè rechèch. Pou m wè si m ta jwenn avèk Velou. Kounye a la menm nan, pandan m kanpe konsa, Velou ap vini, Velou wè m, Velou pete kouri. Oh. M pa di l anyen, m kanpe, m ap gade l. Li kouri l ale. Ou pa swiv li? Non. Poukisa ou pa swiv li? M pa gen nul dwa pou m swiv li. Ou e pou wè, e pou te wè kote l pral. M deja sou tèt li, m pa ka, m pa ka al swiv li, al kouri dèyè l. A ou te oblije swiv li pou wè kote l prale cheri. M pa swiv li, m kanpe. Kounye a lè m fin kanpe, m fè yon bon tan m kanpe, apre sa m vin deplase. Lè m vin deplase, m al kwaze ansanm avè l yon kote m wè l ap repoze l al mawon. Li pa t konn si m t ap, li pa t konn si m t ap rive sou li. Ebyen se la l rete, kote l al repoze a? A m pa konnen, m pa konn si se kay li, m konn si se kay zanmi l, m pa ka di w. Men èske w ap toujou sonje kot andwa l t ale a? M panse sa wi. M panse sa. M ap la tankou tout moun. Bon, n ap fè yon ti sòti, ou pa dakò? Non. Poukisa? Èske m poko dispoze pou sa? Kilè l ap dispoze? Menm mwen m pa konnen. Ou nan konje? Gras a Dye. Sa gentan fin pase cheri. N ap jere sa, ou konprann? Ou konprann sa m di w la? E ou pou jere l, e pa m n ap jere l, w ap jere sa paske se ou pou fè. Ok, m ap jere sa, dakò? E pou enkonsyan. M pa kesyon enkonsyan cheri. M dakò, si m te enkonsyan m pa t ap aksepte matant. M pa t ap eskize w tou. Ou konnen sa w fè la ap vin yon mank de respè pou madan Scott tou? Non, m konprann. M pa t swete sa rive jiske la. E si l te mwen menm, jan w te di se madan Scott la, mwen menm, m t ap tèlman, jan m ta di sa la, m t ap tèlman fristre e m t ap fè dega. Serye. Erezman, se pa ou menm boo. Sa gentan pase, dakò? Kisa ki ou vle fè ansanm avèw akoz m pa gen tan akoz ou relasyon pa mache byen. Kòman kisa m vle fè avèw? Ou se èske ou santi kesyon sa wap poze m la? Èske nan relasyon ou santi w alèz jan w ye la? Ke mwen menm m prè m mete w alèz nan sa ke wap deside a. Si m santi m alèz? M panse ke kesyon sa w poze a li twò ta wi. M panse m ka toujou fè yon sèl. Kounye a lè m rive, m ap pale ansanm avè l, m di epa w wè m w ap kouri bagay sa yo, bagay enbesil ou fè. Epi w te rive pou te konn ou pale ansanm avè m. Paske ou konn afè ansanm avè m, ou pa ka ap kouri pou mwen. Kounye a manzè ap pale ansanm avè m bagay sa yo. Ou konn sa manzè a rive fè? Manzè pran chèz ou menm pou l foure nan tèt mwen wi. Oh! Sak pase menm? Sak. M tèlman sezi, men l pa gentan foure l nan tèt. Kounye a pandan m ap pale avè l, m teke fon l. Kounye a l ale pou l pran chèz li chita a pou l foure l nan tèt mwen. Oh. Kounye a la menm nan, m di l konsa, m pa wè pou ki rezon ke l pa t fouye l. L ap ban m presyon, m di l Fania pa janm pran presyon nan men moun. Fania si w wè l ap li di moun on bagay, l ap fè l, li toujou pwouve moun moun nan sa. Kounye a m wè l t ap pale on bann bagay, m pa okipe l sa m vin vire do m m ale. Bon, ou pa pale avè l de bagay lajan w te ba li an? M pa t rive nan konn sou sa ansanm avè l, m pa t pale sa ansanm avè l. Fò n ta fè yon fason pou n rive kot manzè, kote l t ale a, kote l t al repoze an, kote w di m nan. Sa vle di ke n ap fè yon fason pou n al kote l. Si toutfwa n ta jwenn li, m pa konnen kòman se ou pou di m. Ou pou di m kòman pou n reyaji menm. Pase e tra e ou Mwen m gon sèl grenn bagay. Si toutfwa ke m jwenn manzè, m ap tou bay manzè yon leson. M p ap bezwen kwaze avè l ankò menm. Ou gentan konprann sa m vle di w la. Pase jan manzè kanpe a, manzè p ap fè misyon ankò, m gentan santi sa. Tande sa m di w la? M tande w wi. Ou konprann mwen tou? E ou pou fè m konprann wi. Paske m poko janm konprann. Mwen menm tou sa m di w konprann cheri. Ou gen twòp vizaj. Non sa pa pwoblèm, ou pa bezwen enkyete. M swete sa. Bon m pral fè yon ti benyen, lè m vini m a fè ti bagay la ou te di a tande. E poko kounya? A lè m vini cheri. Wè nan lavi, avan w pran yon moun ou sipoze pran yon ti tan pou egzamine moun nan, pou byen konn moun nan. Paske vizaj li te li te montre m nan, avèk jan l te vini an, vèti sa, kouvèti sa ke l te pran, m te wè l kòmsi sanble yon moun aparamman. Men, ofon e pa t janm sa l te ye. Pou se lè n antre nan lyen maryaj lan, pou se kounya m aprann konnen ke l te yon coureur de jeu. Ou pa panse pandan ti tan ke ou fè ou banm vag ou pa ret la, ou pa panse ke m ka gen yon moun? Sa pa janm monte nan lespri m, men ou pwouve m plizyè aksyon. Pase akoz de zanmi w lan, m gen yon dout nan tèt mwen, men m pa ka di se sa l ye. Ki zanmi w lan? Rutshelle! Oh! Bon. Se li w konnen, se li w di. Se li m konnen, se li m konnen ou gen kòm zanmi ke m te ba li, m te entèdi pou l te kapab vin la ankò. M pa pral di yon bagay non. E planifikasyon pou ale an pwovens lan ou te di m ou gen pou te planifye sa. Ou poko finalize? Non, m poko fè sa. Sa k rete? Manke? M gen kèk bagay pou m achte, m poko achte yo. Sa w ban m jere an, se yon gwo dosye li ye. Ou konprann? Sa vle di ke si nou pral kot si nou pral kot demwazèl lan, n ap rive kote l. Se aji n ap aji san poze kesyon epi w di m. Sa w di an, m konprann li. Men ou konnen tou, tout sa k rive a tou, si w te la, t ap gen plis travay ki t ap fèt. Ou konnen sèl mwen menm k ap travay. Imajine w tou, ou sòti, ou fè tout tan sa deyò. E ou konnen w gen yon misyon nan men w pou w te regle. Sa yo ti bò kote w tou wi, ou konn sa? M konprann, men ou konnen afè pa m, afè pa w pa menm. Sa vle di ou gen dwa jere pa w la plis, mwen m gon bagay m ap jere mwen. Se bagay pa m li, sa e pa pou ou. Men m te gentan pale avè w deja, m te gentan di w depi w foure tèt ou nan emisyon Fania, se ret a Fania l ye. Men m raple w ke m te di w, m gon bagay m ap jere, ou konprann? M gon bagay m ap jere, men m pa t panse si l t ap pran tout tan sa, ou konprann? Sa vle di ke si m parèt, li parèt mwen la menn. M byen kontan ke ou fè chwa sa. Ke ou pa dakò mennen Rutshelle lakay mwen an. Paske m te gentan monte yon plan pou misye, m t ap regrèt sa pou ni pou ou ni pou li. Sa w pral fè l? Nou pa bezwen konnen. Ou gen yon bon espri avè w. M pa konnen m te marye avèk yon bandi non. M te oblije fè a menm pou l te konnen e bandi. Se yon bag, se yon aksyon wi ki fè w vin chanje wi. Ou ret la, sa k pou di w se pa vin la? Ou gon kamera kache la? Uhmm. Ebyen, di m pou m mete. Se pou n al kot demwazèl lan pou n fè sa n ap fè a. Pase bagay la fò l fèt plip plip. M pa nan pran tan, m pa nan bay ap pede pale anpil. Enben sa n ta dwe fè la, nou ta dwe kòmsi rive kot rive kote m te kwaze ansanm avè l la. Kote m te wè l la. Èske w ap raple w? Èske w ap raple m? M pa nan fin fè magouj la non. M panse m ap raple m, men nou gen dwa ale, nou gen dwa pa jwenn li. Paske manzè pa gon kote ki standar, li pa gon kote fiks kote l ye. Ou gen dwa wè l la jodi a nan demen se yon lòt kote. Si nou, si nou pou, si nou gen pou n ale, e plizyè kote pou n fè. Ou konprann sa m di w la? E pa sèl, e pa sèl kote m ap di w lan pou n ta ale. Pou lòt pwoblèm li ye la. Sa k fè sa? Al la n pa jwenn li, al la n pa jwenn li. Bon, sa n ap fè menm? N ap jwenn li kanmenm. N ap jwenn li kanmenm, wi. M gen konfyans nan sa m di w la. Bon, sa n ap fè? N ap tou ale oubyen? N ap tou deplase. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Bon se yon bon bagay ou tap dim wi Scott. Wi. Ebyen m pa di w anyen ki serye la. E pa sa ou t anvi tande. Mèsi. M pa gen pwoblèm ansanm avè w e mwen gen yon aktivite ke m gen pou m al regle la. M ap dòmi deyò, m ap antre. Ou kapab wè m, jodi an se lendi, w ap wè m mèkredi. W ap fè 2 jou deyò? Wi, m ap fè 2 jou. Lè m vini pale 2 jou. E m te bezwen fè ti pale sa ansanm avè w avan m ale, m te avèti w sa tou. E w aksepte tande. Mèsi. M ale gen yon bagay la. Si gen yon bagay pou di m, w ap fè m pale sa. Dakò, mèsi. Sa Scott konprann mesye? M wè semèn sa yo l pa vle lache nan may non. Bon m gentan a Rutshelle. M pap ka kite l non.